swiv, n ap pwoteje tèt nou. Bon, monchè, depi moman kowona sa vin la, jan dwòl, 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 dwòl anndan peyi a menm. Kisa Peter? Ebyen, kòman w viv menm? Ah, monchè, konsa, konsa, jan tout moun ap viv la, nou viv. E ann kite e kantik pran priyè. Ou konnen menm gen yon ti dam e ki rele Klèsia menm. Manzè menm sanble l gen maladi an menm. Woy! Sa w ap di konsa? E dam sa chak jou m pale avè l wi. W ap gentan konnen. Eseye pale ansanm avèk li san makali li ap woy, woy, woy. Pa bon konsa papa. Wè son maladi. Men se yon maladi ki touye moun konsa konsa men se maladi yo di ki egzajere. Frajil. Sitou si l jwenn ansanm avèk ou, pa egzanp, ki malad nan kè. Monchè o. M tou limite manzè wi mwen. O! Kòman fè pa limite l lan? Kote m pase frè m manzè pa bezwen pase la. Ah, m panse w pat wè sa menm. Ebyen, men, fòk nou. Wè si se zanmi w, si se zanmi w tou pale l pou mwen di l mwen menm m pa. Men se sa, se sa, men se sa ke m pral di w menm, fòk nou limite nou ansanm avè l, paske poukisa? Se yon maladi danjre ke l ye. Sa pa yon pwoblèm menm. Bon, ou tande Bicha te di nan yon reklam menm, yon mèt de distans, bon nou menm, bon mwen sanble se 25 mèt de distans ke nou pral pran ansanm avè l. Bon, met pa la, wi, pa met prèske, met pa la, mete, mete. Bon, men kite m pa, paske sa k pou di w, sa k pral detèmine men li p ap vini menm. Baz, men jan de moun sa yo. Poko nou menm banm di nou e sa nou fè pou vi nou chita pale pi mal. Ey, madanm. Ey, madanm, silvouplè, silvouplè, men se pa de distans. Ey, madanm. Kisa distans la? Ey, gade, aprè jodi a, aprè jodi a, lè w wè nou. Kisa distans? Oh. Lè pou wè nou mete sa, gade, vini sa. Gade, kot pa w, kot pa w la, kot pa w la. Kot pa w la, kot pa w la ou menm. Poukisa? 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 Gad jan nou lach, poukisa nou kouri la? Nou kouri m pa menm wè pou ki rezon nou kouri. Yo di nou gen yon maladi, e pa menm bagay ki reyalite nou. Men poukisa nou kouri? Ou konn sa k pase? Maladi kowona pa wè chen. Kèlkeswa moun, an nou sipòte lòt nan moman an pou ede yo lave men yo, fè prekosyon, epi konsa n ap gen viktwa sou kowona. S on vrè reyalite. E s on vrè reyalite enfiniman. Li bon pou tout moun k ap pral koute mesaj lan. A chak moman yo sòti nan lari pou yo kapab pran prekosyon avèk men yo, pou yo kapab lave vizaj yo, lave ponyèt yo, epi konsa konsa n ap ekile de maladi an. Wi s on reyalite. Sèlman lè moun nan sòti nan lari, li lave men li, li retire rad ki te sou moun nan, ni chemiz, ni pantalon, ni soulye nan pye, kite tout deyò pou li pran ti solèy pou li mete mikwòb nan sòti nan lari pou lòt moun ki nan kay la pa enfekte. Konsa konsa, n ap gen viktwa sou kowona a.